gentan dekouraje. Avèk mwen ou pa ka rete fache. Marit menm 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 mwen l ap fè kaka. E mwen menm w ap gade m nan la mwen m se laj k ap monte sou tèt mwen, m pa ka nan jwe ankò, m pa ka nan jwèt timoun sa yo ankò mwen menm. Kòm li te di m konsa, l ap fè tout mwayen posib e jiska nojou li pa janm di m sa k pase. Li pa janm di m sa k pase. M pa konn sa k ap pase l. Ou travay pou mwen jodi a, jodi a ou resi mache a travay pou mwen. Pa, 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 m mache anfòm jodi a la, m mache anfòm mwen. An travay. Jodi a la m mache anfòm bòs la, m mache anfòm. La pa gen jwèt nan sa. La pa gen jwèt nan sa. La gen gwo misye la. Ap enjoy yo la men. La pa gen jwèt nan sa. Men baz kot misye ye a, m jwenn misye la. Ki radòt sa w sot di la? Ki radòt, ki radòt w ap di la menm? Bòs la, fò w pran pasyans pou tande sa m ap di w la. Di m, di m, di m, m konprann. Ok. Ou gen randevou avè m pou m ba w yon travay. Papa, m pa mande w, m pa mande w radòt kote w. Dayè, m pa t deja di w misye, m konn misye, m konn wè misye nan baz deja. Sa w ap ban m la, se bagay m konnen deja. M konn wè misye nan baz deja, papa. M konn wè misye nan baz deja. Tout travay w ap ban m la, se yon bagay m aprann, se yon bagay m konnen deja. De pye m pran yon sèl grenn soulye. M gen Daleo yon kote, m gen Marit yon kote. Men Daleo, m pa ka di m ap gen yon vi serye ansanm avèk li. Imajine w li se yon mesye marye, ki avni m pral gen ansanm avèk li? L ap pwofite m, m ap pwofite l. Se konsa pou n trip. Wi, e trip n ap trip. N ap trip, len ap pwofite lòt. Kanta pou Mayout, m ap swiv li pou, m t ap swiv li lontan sa e m rekonèt li lontan sa. Li pa gen madanm. Si se avè l, m ap gen yon vi serye. M ap oblije kenbe men ansanm avèk li annatandan. Men kanta pou Dalero, n ap trip. Mayout gen pou l rete konsa pou l wè l ap chòv, li pa konn kisa k ap fè l chòv, Jezi papa. Mayout eskize m wi, lachè e fèb cheri, lachè e fèb. Sa w ap ban m la yo se bagay m konnen deja. Dayè m konnen misye deja nan fucking baz, m toujou wè nan lari m wè misye nan baz. M di w m bezwen konnen ki misyon misye, ki wòl misye, ki misyon misye nan zòn nan, ki wòl misye nan baz la, ki wòl misye, kisa misye vin regle. Alè m tande tout sa w di a yo. Pran swen w pou w tande m. Ou mande m pou m chache foto misye kote l ye nan baz la. M ba w foto a. M pa t mande w radòt foto. Wè. M konn wè foto, m konn wè misye deja nan baz. Ou ban m yon foto ke m konn wè deja, poutèt m konn bouke wè l nan baz. Ou konn wè misye nan baz? Nòmalman. Ebyen kounye a, se ou te mande m pou m ba w enfòmasyon de misye. Kounye a la, sou yon seri de travay sa w ap ban mwen la. Ou pral poze san w kounye a pou n pale, pou m chache travay sa yo ba ou. Wè, pou rès travay sa. Pou kounye a la, ou gen pou poze w la pou tann mwen menm, pou pale avè m, omwen kounye a la pou m jwenn travay sa pou m ba ou. Bon, se yon travay nèf li ye la. Dekouvèt, Dekouvèt. Si w pa vle m pete mouda w, wè, m pa nan kaka moun non, papa. Si w pa vle m pete mouda w, ban m travay mwen jan m mande w li a. Dayè kòb mwen nan mouda w, se travay mwen ap tann nan men w. Oke frè. Monchè Dayou, fò w poze. Travay la, fòk se fèt pou l fèt. Kounye a m pral travay pou ou, pou travay sa yo. Èske w konprann mwen? E ti kòb la w te ban mwen an, sa twò piti pou travay sa yo. Ti kòb la te twò piti? Twò piti, monchè. Sa twò piti. Bon, m ba w, bon, ou konn sa k pase Dekouvèt? M ba w 2 semèn. Kounye a m w ap pale. M ba w 2 semèn. Kounye a m w ap pale. Men 1000 dola sa a kenbe nan men w. M ba w 2 semèn pou ban m travay mwen, oke frè m? Ya! Kounye a la m w ap pale, monchè. Kounye a w ap pale. Ban m travay mwen jan m mande w li a. Ban m misyon misye, ban m wòl misye, ban m ki aksyon misye vin regle paske se sa yo m bezwen. Men afè radòt foto nan baz w ap ban mwen, m konn sa yo deja e m wè misye nan baz deja. E kounye a w ap ban m djòb. Oke? Kounye a w ban m djòb. E pa gen pwoblèm frè m. Pa gen danje. Ebyen oke. Oke frè m. Alò pwoblèm pou m. Fò m rezoud pwoblèm sa yo. Fò Mayout di yon mo, fò Mayout di yon mo. Se granmoun m ap granmoun. Èske m ka rete konsa pou m wè laj ap monte sou mwen m pa gen anyen serye m ap regle? Ay non. M pa ka nan bagay konsa non. Oh! Hey! bagay la pou ou. Bon, m dezole, li te trè diferan avèk lòt la. Ay, li pi bèl. Trè bèl. Bèl bagay. E fò m kòmanse montre kay la depi devan, wi. Ok. Men sa se yon balkon. Ou wè l gen de bisiklèt sou li? Oh wi, vrèman bèl. Pandan m t ap vin sou wout la, m jwenn yo, m tou achte yo. Petèt kounye a m gen dwa pa bezwen itilize yo. M pa konn kisa Bondye ap fè pou nou. Hey! Jodi a la, m chita la m ap tann Malia. Paske jodi a e dènye jou pou m fè Malia kite landjèz, pou l sispann pale Youki mal. Paske menm mwen menm, m kòmanse santi bagay yo pa bon nan men m nan. Jodi a e dènye jou pou m fè Malia kite landjèz. Ebyen, tande. Wi, Malia, sa w jwenn sa yo sou mwen la. Kòm sa w ap fè dèyè do m, m pa konn kòman w ap jere sa. Non. Sa se kwizin nan. Ah, bon, kay la vrèman bèl, m byen renmen l. Gen anpil espas la. Wè. Sa trè, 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 trè. Kale konsa, m byen kontan. Aprè sa. Vrèman bèl. Sa se yon dezyèm chanm. Ah wi, bèl bagay, bèl bagay. Epi sa se douch lan. Sa se douch lan. Sa se douch lan. Wi, sa. Ah ouais. C'est très bien. Men chanm pa nou cheri. Waw, chanm nan bèl cheri, bèl bagay, kabann nan bèl, tout bagay bèl. M pa ta ka fè yon lòt chwa. Mezanmi. On passe bon jwèt. Mezanmi, mezanmi, kay la bèl, kay la friz. Ay, mezanmi! Kay la bèl la vre. Mezanmi, chaje. M pa ka fin rive nèt, mezanmi o. Mwen gade pou mwen. Yeah. Waw! M gen kote pou m layite kò m vre bon gade. Ah ou bèl. Ou pa bezwen ap gade si ou bèl. Nou gade nou sa. Ah wi? Yeah. Kisa Youki ye pou ou? M konnen w konn di m konsa Youki se bon zanmi w li ye. Epi, pou Youki bon zanmi w, ou konn di m Youki se yon sè levanjil li ye. Bon kòman nou menm ayisyen nou fè ye konsa? Depi nou pa zanmi avèk yon moun, nou moute sou Facebook, fè live sou moun nan tout jounen sou Facebook pou nap kritike moun nan, pou nap dis, pou nap Ban m yon ti chans pou m pale tou non Fadley, ban m yon ti chans. Ban m di w yon bagay. Youfi se zanmi m li ye, Youfi se kretyèn. Mwen pa vle Youfi fè yon seri de bagay. Se pa mal m ap pale Youfi non, se vle m pa vle l tonbe nan yon seri de bagay. Paske lè yon moun se kretyen gen yon jan pou w ye. Se pa mache a bib nan men di w se kretyen. Sèl Bondye k ka jije. Avan e pay ki nan je Youfi a e pay ki nan je w la avan. Paske nou menm ayisyen, nou twò sadik, nou twò pa bon, nou twò kritikan, nou twò balanmin. Men poukisa? Oh oh twòp pou Youfi pitit. M tande w ap di m Youfi kretyèn. Youfi kretyèn? Pou valè bagay m konnen Youfi ap fè, kite mari l sòti avèk lòt nèg. E sa k kretyèn nan? M ap pran pou Youfi. Mwen menm ki zanmi Youfi, kounye a w vin plis zanmi Youfi pase m. M pa konprann ou sa t vle. Tililili di, gade Malia, bay mouda w 3 tap tande avèk non Youfi sa. Youfi miyò pase w Malia. M tande w ap di Youfi miyò pase m. Nan ki sans w ap di Youfi miyò pase m nan? Bon Youfi tèlman pa bon, avè m al kay Youfi lè m rive m wè la on nèg ki pral bwè chanpay, sa k pi rèd la m sezi chanpay la. Ou pa wè figi w visye, m wè w sanble avèk kòk ki pran move gout zepon. Mezanmi cheri, konnen m kontan anpil. E pa sèlman kontan sèlman. E atansyon. M konnen w renmen TikTok anpil. Ah wi. Ah non, sa se pa pou mwen cheri. Pou kapab fè videyo TikTok. Mèsi, mèsi, mèsi bokou. Waw, li bèl. E sa fè m pa ka pa fè kò w kontan. Ay, ay, ay. Se vrè. Cheri, ann al nan salon an. Ah wi, ok. Bon, ou te di m ke se pa gason avè m, se dosye sèl ak mwen. Ee, gade lè gwo boul farin, gwo boul grès la k ap vin visye. Bon, se ou k pran chanpay moun yo kounye a pou bwè l, pou di w ap vin visye. Ou konnen m t ap ba w ladan l. Sa e sa. Ou konnen m t ap ba w ladan l, e sa k fè w ap vin visye a. M pa ba w pipòt, tande. Ye, gade lè. Ou pa dènye fwa m te kwaze avè w la, ou te di m konsa y ap kase zèl mwen. Bon, m wè yo kase zèl ou avan. Gade eta l. Jan m wè eta w la la, ou genlè pa gad nan glas, ou pa wè eta w? M p ap fè menm avè w tande, m ale. Ah, mwen sa e sa, ti visye kriye pou chanpay. Men pou ki bon, se nan kòk ki pran move kout zepon. Gade bra pye l, w a di bra pye, bra pye krab ye. Pou koze sèvant lan, sa m te bezwen pou m di w paske w konnen mwen pral nan misyon. E mwen menm, m ap la nan kay lan la, m p ap bezwen moun kòmsi pou fè anyen, paske pafwa m bezwen al kay fanmi m yo. E kote w ap mete sèvant lan, kote w ap voye l, oswa w ap ka voye l kay fanmi m, oswa. Mwen fè sèvant lan, li pa okenn pwoblèm, jiskaske m pa la, men mwen m te reflechi ansanm avèk sa tou. Nan moman w ap nan kay la, w ap mwens bezwen, mwens itilite w. Li gen timoun, li gen fanmi, li kapab al wè fanmi l yo annatandan ke n vini, epi l a retounen nan travay li. Ou sonje m toujou di w fò w voye je sou sèvant lan paske jan abiman yo m di w m pa renmen yo paske m pa t aksepte l isi an, m ta aksepte l lòt kay la, m aksepte l isi an. Bon, antouka m toujou di w pa jije moun nan. Anben oke pase, e bagay ki nan kay la pou kisa nou fè avè yo? Bon, dèske mwen te jwenn kay sa avèk tout bagay ladan li, m te chwazi pran l, paske gen anpil bagay lòt bò a ta pral echanje. Kisa n ap fè? Ou konnen gen anpil moun ki ta bezwen sa k bon, n ap bay moun yo kèlke bagay yo gen bezwen, w ap pran yo, w ap vin ansanm avè yo. Epi, sa k pa bon yo, n ap jete yo, kòm dabitid. Wi, sa s byen fè sa. Gen anpil moun ki renmen ti pitit pa yo, m ap ba yo. M ap ba yo sa ki bon nan vin avè yo. Ou konnen fò nou bay. N ap bay moun sa ki bon yo, epi sa ki pa bon yo, n ap jete yo. Wi, pandan se sa reyèlman vre, gen anpil bagay nou konnen. Y ap itil bòn nan. O, bòn? Ki bòn sa w ap pale m konsa? Wi, n ap kapab pale, paske l tou la ansanm avè nou. Li ta de bezwen. Ba rezon se li pou bay li, pa gen lòt moun pou bay li, gen moun ki plis nan nesesite ke bòn nan. E sa m di w. Non, pa gen sa, paske menm jan nou ka chwazi bay nenpòt moun, e nou ka chwazi ba li tou. San diferans, san distenk, se sa pawòl la di. E, antouka, ann met pawòl sa yo dèyè. M konnen nou gen bagay pou fè. N ap retounen lakay la, epi aprè, sa ou pral verifye pou wè si ki bon, sa w bay moun yo, epi sa ki pa bon yo tou, nou jete yo. Ebyen, ok, n ale. Ou pa t gen valiz ou anndan w la pral seche? Wi. Ale pran l non. Ah, ah. Cheri, ou mèt kite valiz la paske la nou pral retounen ankò, dayè se la ou pral rete kounya. Imajine w, anpil bèl pwomès te tonbe, anyen poko janm tonbe jiskaprezan. Ou te pwomèt mwen w ap anfème kay nou te, jiskaprezan pa gen anyen ki ko fèt. Bondye fè ou te malad, ou fè gran mye, men omwen ou ta montre m ke w sou sa. Cheri, ou pa bezwen fatige w. Ti efò w wè m ap fè la, se reprann m ap reprann aktivite m pou m ka rejere tout bagay. Tout bagay ap ok, cheri. Ou pa bezwen fatige w. Toujou konsa. Mwen m pa kwè nan bèl pwomès ankò non, se aksyon k konte pou mwen. Non, cheri, ou pa bezwen fatige w. On ti moman, on ti tan ankò, tout bagay ap ok. Mon cheri, m konprann sa w di m. Si m di w m pa konprann e pi gwo peche. Men omwen, tout sa ke w te pwomèt mwen yo, m pa wè w fè anyen ladan l. M pa wè w fè anyen, anyen. Ni tou w pa montre m ke w sou sa, ou sousye de sa. Oh, chéri. Jodi a m byen alèz pou ou. Ou konnen m te di w n ap fè ni nan sal, ni nan chanm. Nou p ap pèdi tan. M kòmanse kontan. Al nan ni chanm, ni sal. Ou konprann? Se. Men jodi a, e deplimen m pral deplimen w, cheri. Vrèman? Wi. Mwen sa m te di w, cheri, m te di w n ap byen pase. Ah, jodi a m pral deplimen w, cheri. Deplimen m ap deplimen w. E vre? Wi. Oh. Ki bagay?